Sentespri, mennen nou nan prezans ou. Mennen nou adosan. Voye kafe mete l tap dwe. E kafe mete l tap dwe wi. Se nan bagay kounya nèg yo fè m bliye kijan. E silvouplè, kapèt la cheri retire soulye k nan pye w la e sou kapèt la. Retire m sot fè 12 èdtan travay m antre ou poko parèt moun nan pa di w bonjou cheri kapèt. Wi, ou poko pale. 12 èdtan w sot fè nan travay. 12 èdtan travay. Nan bèk mwen, nan bèk mwen pou te foure bòl la boubou. Dènye jou. Ou mèt ouvè kò w nan dènye jou. Ban m di w yon bagay. Dènye jou m. Ki dènye jou m nan? Dènye jou m. M ap pa vin nève m non. M ap eksploze w wi. M konn sa cheri. M konnen w ka fè sa. Dènye jou m ap vin pa. Ban m di w yon sèl bagay. Tounen M sot travay m fatige. Ban m pale avè w. Nan kay sa a w ap gade la a. Konbyen mak, poukisa m konn ap plenyen nan kay sa inosan? Plenyen? Se pou ou plenyen, ou bave tout lasent jounen la w ap trennen ou bave menm plenyen. Ban m pwoblèm yo, ban m pwoblèm yo. Oh, tout la, m al jwe domino a nèg yo, m pa mennen w soti. M lage rad mwen la tout atè tout lasent jounen. Ou plenyen vye asyèt m tou ap lave la, m pa m lave asyèt lè m fin manje. Yon seri de bagay ou tou ap plenyen. Ou pa kyè de tèt mwen, fò w wè tout sa yo. Yeah, ou nan telefòn a zanmi w toutan. Kisa? Hein? Ou konprann sa m di w lan? Ou tout sa yo? Sa e tout sa yo fini? Kisa k te gen ankò? Kisa w fè pou ranje sa? Oh, nan 2 semèn la m ap touche ti kòb sòl la m lonje l ba ou, epi m lè m wè w prale vre m eskize m. Ti kòb sòl lonje ba ou eskize w? Yeah. Ou wè papye sa w wè m sot ap kraze la? Li senbolize kè m. E sa w fè kè m? Ou wè sa w ap fè kè m nan kay la? Ou wè tout sa w konn ap fè m yo? Se konsa w kenbe kè m w ap prije l. Lè w annik lonje ti kòb ou a ban mwen, l pa ka ranje kè m. Ou pa wè ou ban m ti kòb la, ou pa wè sa l fè lè m ouvè l? E kòmsi w te ban m ti kòb la. Ou wè, mak yo rete. Kè m fisire, w fini ak sa. So jodi a la se dènye jou pou te rele sou mwen. M manke fann tèt mwen a bòl la. Bon e jodi e dènye jou, tande. M ale m ap kite w. May ap senbolize lajan nan pòch mwen a papye blanch. An kwa tande, ay, bèk vlaw. Kounye a w ap senbolize lajan m ap travay dife a a papye blanch w ap chifonnen papye anndan kay la. Bèk vlaw sa w di a cheri tou chire papye a. Gade, ou gon pèsonalite jounal. Wè, wè, ou konn sa yo fè a jounal, li pa gen papye. M p ap ret, bon wè ou menm, ou fè 12 èdtan nan travay ou konnen w te ka antre lakay ou pa vre? Ebyen mwen menm nan kay sa cheri m, m pa konn kilè m off. Paske m ap travay 24 sou 24. Rad ou pou m lave. Nou pa respekte fanm twòp, oke? M kite kay sa, sou moun. Mo off la w di a ou off li nan figi m. W ap konn kote m off li. Bèk sann dife. Souf ou, souf ou men. Ki jan w fè ale a vre a? Ki jan w fè, chak jou n fè ki joure nou, ki jan w fè ale a vre a la? M genlè mal fè vre, m genlè mal fè vre chak jou m la. Chou chou, choupi! Bon w pa kondye mwen pou mennen w ale, ki jan w ap fè ale, mete nan men m wi. Chou! Hello you guys, ou mèsi paske ou sot gade video sa ou sot gade an, and map diw ke ide sa mwen fè video avèk ti inosan an, se li menm ki te dim ann fè yon video, kounye a li vin lakay la, mwen dil konsa, ok, pa gen pwoblèm, ann fè yon video, but jodi a nou pap fè yon video, nap fè moun mouri ladann, but ann focus plis sou pwoblèm nou wè ki genyen nan relasyon, seri de bagay, and gen moun ki fèm konnen jan m lage video avèk ti inosan an la, e moun pral panse se mennaj mwen, moun ap konfime se mennaj mwen. Sa se pa yon pwoblèm, ti gason, ti inosan se yon ti gason, m se yon fi, nou ka toujou renmen. So e pa pou sa m vini la. M vin la pou m eksplike nou ke, e, nou menm ki medam yo, dèfwa mwen lakay nou, m wè jan nou ye. So se sa k fè m fè video sa. M ta swete gason yo pran responsablite yo an men plis. Paske yo yon ti jan nye fi yo nan kay la, yo panse tan yo fè nan travay la. Dèfwa yo nan travay la, y ap griyen dan avèk zanmi yo. Yo gen yon bon ti tan, ou konprann, pandan y ap travay la, yo gen zanmi, y ap enjoy. Kan yo rive, yo pran pòz yo sot travay kòmsi yo sot leve. Non, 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 non. Ou pa t nan travay la, y ap bat ou. Mwen menm ki te nan kay la, dèfwa moun ap fè travay, timoun ap gaye bagay. And dèfwa moun nan gen pou l al travay. Fi se yon pakèt ewo, but gason pa konprann sa dèfwa. Pa konprann reyalite ki genyen nan fi ki chita nan kay lan ap fè yon pakèt bagay. Dèfwa ou just rete sèlman, w ap gad timoun yo, timoun yo ap fè bri nan tèt ou, fatige nan kay la. M pa bezwen di w dèfwa jan gason parèt pa menm gen pasyans, pa menm kòmsi parèt. on jan sipòtan, ou menm k ap deal avèk bagay sou li menm, menm li pa menm pran sa an chaj pou l ta konnen tèt ou merite penyen, li lè pou cheve w penyen, li lè pou fè seri de bagay. San madanm ou pa mande w lè w ap antre sot travay pote on flè pou li. And m pa wè, m wè sa vrèman rare. Sa vrèman rare pou moun ap antre pote flè pou fi. Sitou nou menm ki Ozetazini, toujou gen moun k ap vann flè nan lari, ou konnen kounye a kowona. Ou mèt spray l, spray l avèk Lysol, spray l avèk ti bagay, spray flè lan pote l vini. W ap fè kè moun nan kontan, montre l ou konprann kòman l te pase jounen an nan kay la. Oubyen nan samdi, dimanch, nou off. Ou konprann, chwazi youn nan jou off yo pou soti a moun nan, mennen l de kote. Menm ke w al a yon kote a moun nan, nou just chita bò yon lanmè n ap pale, ou konprann. Men sa w te fè m te vrèman pa renmen sa. Dèfwa cheri ou wè m fè sa bagay sa, ou pa bezwen reponn konsa non bebe. Lè w wè m fè tèl bagay, ou pa bezwen reponn. Aprann kòmsi renmen lòt, aprann aksepte defo lòt. Gen yon defo moun gen ou pa ka ret avè l non, m di w sa sensèman, ou p ap ka ret avè l. But sensèman, gen de ti defo nou toulède genyen, nou ka ansanm, gen kantite tan w gen a moun nan tou di si m ka la avè w toujou, ann just, you know, ann sispann al plenyen bay moun deyò pandan ke relasyon moun deyò e pa bon yo bon pase sa pou n aprann konnen, ou konprann? So yeah, m admèt ke nou toulède gen defo nou and nou just ap rete pou nou viv ansanm. So m te jije l bon pou m fè videyo sa avèk Ti Inosan pou nou pote mesaj tou, e pa sèlman di de bagay, defwa mete fè de metafò pou moun ap ri bagay sa. But gen moun, jan m toujou di, e sa k fè lè m ap gen pou m antre menm nan stand up comedy, m pral fè moun ri. Lè w pral vin gade m k ap fè w ri, m ap pran menm sèn sa yo pou m fè w ri. Ou konprann? Sa w wè m pare videyo sa. M pa pral just kòmsi fin fè w ri, pandan ke m konnen w fin ri, lè w rive lakay ou, mari w pral ba w pwoblèm, bagay sa yo. Ou konprann? So m vle mete w nan yon anbyans pou kenbe w enèji, and pou m ba w yon pawòl de rekonfò lè w rive kòmsi pou ede w just souri, san moun pa menm, moun ka panse ou pa menm konnen, but ou konnen sa w ap ri a, paske m te di w yon bagay ki pou ede w. Ou konprann? And sèl sa m ta di nou, lè nou gen pwoblèm, nou evite, pito nou di moun k ap ban nou pwoblèm nan pwoblèm nan. Olye ke n al plede rele moun deyò pale, paske tout kote gen pwoblèm, pa gen moun ki pafè, like, tout moun gen pwoblèm. So, m pa wè pou ki rezon, defwa toujou gon moun ou pral plente, bagay sa yo, like, I get it, defwa ou bezwen moun pou pale. Ou bezwen sa. M pa renmen moun kòmsi ki pa bezwen moun, k ap pran pòz yo pa bezwen moun. Pa gen moun ki pa bezwen moun. Ou ka pa bezwen m, but w ap bezwen lòt moun kanmenm. So, m toujou konn ap di yon moun, ou ka pa ka eksplike m pwoblèm ou, but chèche yon moun pou di l, paske lè l gen de pwoblèm lè yo rete nan tèt ou anvi fou. Mwen, m toujou di m yon bagay, wè si w avèk yon gason, oubyen w avèk yon fi ki vle privatize w rete, nou toulède, nou toulède, li pa bon. Moun sa gen yon bagay li bezwen fè avè w, because moun sa kòmsi l privatize w twòp. Ou dwe gen zanmi, ou dwe yon jan, ou konprann, ou dwe konn kiyès ki zanmi w, ou dwe gade lè yon kote gade tou. Anvan w jwenn crowd lan, gade kòman anbyans lan, èske se yon bagay ou menm w ap alèz ladan l pou w ka rantre. But sinon, ka toujou gen yon moun pou pale avè. Ou konprann? Li pa fasil pou jwenn yon moun konsa pou pale avè l, ou ka toujou jwenn yon moun pou pale avè l. Mwen menm, m pa fasil kòmsi avèk nouvo moun. Like, ou mèt wè m avèk yon nouvo moun m fèk konnen la, n ap pale biznis oubyen pale bagay ki pase pandan m fèk ap pale a moun nan. Yon bagay pase, sa ki fè m konekte a moun nan, m tou kenbe relasyon sa a avèk moun nan. But m pa pral kòmsi yon kote dèyè m ale ou bay zanmi lekòl. Zanmi lekòl mwen, zanmi lekòl mwen. So si gon moun, moun m ka alèz avè, se moun m te lekòl avè, ou ka wè m toujou nan telefòn avè, ou fè konbyen tan ap pale avè, oubyen rele manman m, sè m, like nou toujou ap pale. Bon, e pa kòmsi m pral rele yon moun nouvo konsa si m pa bezwen moun nan pou yon bagay. Sa k fè dèfwa nou konn ap plenyen, oh, moun sa e lè l bezwen m li rele m. Nòmalman, lè l bezwen w li rele w, nou pa zanmi konsa. Chak moun ou gen yon relasyon avè l. So se lè l bezwen w pou l rele w, moun ka Ayiti rele w li bezwen 20 dola. E lè sa l bezwen w, yeah, l bezwen 20 dola nan men w. Ou pa konprann sa m di w lan? Ou ba li l, ou ba li l, ou pa ka ba li l tou. Kite sa bon e sa l bezwen nan men w. So yeah, eseye kòmsi plis konprann imen parèy nou. Li yon ti jan difisil pou nou adapte nou avèk lòt, e sa k ap lèd tou anpil, e sa ki mennen sou anpil pwoblèm k ap pase nan moman. Sa vle di, e sa nou wè nan videyo a se li vre. M pran videyo papye a ki yon bèl egzanp kote ke m montre moun nan chak sa l di m, chak sa w ap fè m, nenpòt relasyon, manman, papa, frè, sè, e pa sèlman relasyon fanm avèk gason, zanmi tou. Gen de bagay yon jan moun tèlman prije w, moun nan tèlman kraze kè w, moun nan di w eskize, but e pa kòmsi w Bondye w ap act tankou w Bondye non, but Sa moun nan fè w la tèlman grav, li tèlman blese kè w, li di w ekskize a, ou konprann sa l di a, ou aksepte sa l di a, but ou p ap janm ka menm jan avèk moun nan ankò. Ou konprann sa m di w la? E sa k fè fò w evite fè moun seri de bagay. Mwen, mwen jan wè si m fache anpil, menm ke avèk yon moun ki close mwen, m ap pale, m di moun nan ban m rele w ankò. Paske kounye a, m pa vle di w yon pawòl pou w pa pale avè m ankò, but n a pale ankò. An aprè, lè m santi m byen, m rele w, m di w m pa sot renmen, ou konprann? Eseye jere emosyon pito w ale, dèfwa pandan w ap pale. Ou konprann sa m di nou an? E nou menm k ap gade m la tou, m sorry pou jan li parèt, because, you know, m te just bezwen add sa dèyè videyo a pou m montre nou ke se pa yon videyo ki just fèt konsa konsa, m pran tan m panse pou nou fè videyo a. E m te vrèman kontan fè l avèk Ti Inosan, pa bliye follow Ti Inosan sou Instagram, sou Facebook. M ap goumen avè l pou li gen YouTube la, but m ap goumen avè l toujou, but m swete, you know. Yep, e jan de zanmi sa ou bezwen nan vi w, yon zanmi k ap pouse w, ou konprann? And sak zòrye sa n ap gad la, m pa renmen, m te renmen lè m Ayiti non, but la fè fri m mete yo paske l bon pou cheve. Sa yo bon pou cheve, yo bon pou vizaj tou. Dèfwa ou mete yon pwodui nan cheve w, lè w pase yo sou sa yo pa rete l kouri, sa vle di pwodui a ret nan tèt ou. Lè w mete koton yo, yo bwè l. Ou konprann? Oubyen konn gen ti kap pou mete nan tèt ou ak gen fòm sa pa anndan ou mete l nan tèt ou, ka met nenpòt sak zòrye. But depi w pa mete ou just mete sa. Bon, e pa sa m t ap pale, but it's okay, m tou fè mesaj la pale. Bye. M renmen nou anpil. Pa bliye, pataje videyo sa si w renmen l, si l te rive sou ou, and abòne nan channel sa, ban m yon like. Kite yon kòmantè pou di m sa w panse de videyo a. Ciao.